Hello, bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a, nou pase prezante w top 22 atis ayisyen ke nou menm nou kapab fè konparezon. Ou pral chwazi atis pa w lan, pa bliye w sou TVSPS 509, chanèl prefere w lan, TikTok prefere w lan, e m panse ke ou kapab fè sa kounye a, si w pa t ko fè sa, abòne. E nou pral kòmanse avèk nimewo 1. Suspens! Bedjine Rutshelle Guillaume. Nan yo 2 sa, fè yon chwa. Nimewo 2, e kounye a w pral chwazi atis prefere pa w lan. Anialette Fatima. Anialette Fatima. Fè yon chwa, chwazi atis pa w lan. Nimewo 3, Mikaben Kenny, Kenny Mikaben. Fè chwa de atis pa w lan. Nimewo 4, m panse ke li enpòtan pou w abòne, si w pa t ko fè sa, pandan nou nan nimewo 4 atis ayisyen yo. Fantom Wendy. Nou rive nan nimewo 5 lan la. Roody Roodboy, Kadilak. Fè chwa de atis pa w lan. Nimewo 6, nou rive nan top 6 lan la. Si w pa t ko fè sa, abòne. Deplog 47 shit. Mesye Dexter yo. Fanatik yo. Fè chwa de atis pa w lan. Nimewo 7, Kolonèl oubyen Dimilòm? Fè chwa de atis pa w lan. Kolonèl, Dimilòm. Nimewo 8, Fè chwa de atis pa w lan. D-Perfect, Paska. Chwazi atis pa w lan. Atis ayisyen pa w lan. Defi oubyen Krispek? Fè chwa de atis pa w lan. Nimewo 10, Tafa oubyen Danola? Fè chwa de atis pa w lan. Nimewo 11, Richard Cavé oubyen Medjy? Fè chwa de atis pa w lan. Nou di mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo sa. Sonje, kite yon kòmantè, chwazi atis pa w lan, pa bliye se ak kòmantè pa w lan nou pral wè kiyès ke ou menm ou te chwazi. Ou ka chwazi plizyè atis, ou ka chwazi plizyè fason pou w kòmante. Nou di w mèsi. Swiv nou sou TikTok, sou menm non sa, TVSPS 509, Facebook, Feyton Kreyòl SPS 509. Mèsi anpil.